Misye pase de moun sa a a moun sa a. Incroyable mais vrai. Sitwayen sa a yo konnen l sou non yon ti koze Apis ki toujou ap bay konsèy damou sou TikTok la. Li prèske enposib pou sou TikTok pou pa konn sitwayen sa a. Ebyen, misye anonse l ap fè rezistans avèk yon maladi kansè nan moman an. Sou baz sa a, li lanse yon gwo fawonn sou paj li kote l ap mande kominote a sipò, l ap mande sitou fanatik li yo sipò ekonomik. Tout moun konnen, menm moun ki pi rich yo, lè yo atenn maladi sa a, kisa sa vle di pou yo fè rezistans avèk maladi sa a sou plan ekonomik. Nou te jije nesesè pou nou te fè w pa de sa, pwobableman ou menm k ap gade videyo sa a ou gen dwa gen volonte pou ede misye. Si w gen volonte pou ede l, ale sou paj li an Yon Ti Koze ak Pis, w ap wè videyo kote l ap pale de gwo fawonn nan, konsa ou va ede l e nou mande w egalman pataje videyo sa a pou l kapab atenn plis moun ki pwobableman kapab manifeste volonte pou ba li yon kout men ekonomik nan moman difisil ke l ap travèse a. Mwen se Joseph Saint-Louis.